Mesdames et messieurs, bonsoir. Nou trè kontan pou nou avèk ou ankò yon fwa pou dezyèm sòti emisyon Sa k Pase. Enben, ankò yon fwa, nou gen privilèj e onè pou nou gen yon gwo potorik gason ansanm avèk nou. Sèt fwa si se yon gason, en. Donk, jodi an, aswè an, pou sèten, nou gen privilèj pou nou resevwa Johnson Jean. Johnson, sa k pase? Sa k pase? N ap boule. Ou konnen, se yon trè bèl emisyon e m vrèman salye w davantaj e mwen salye chak grenn moun ki pral gen chans gade emisyon sa. Monchè, nou la, n ap bouje, ou konnen. Se yon plezi pou nou ansanm avèk ou jounen jodi an la. Avèk ou nou pral pase yon ti tan, yon bon ti tan, kote ke piblik lan pral gen posiblite pou yo dekouvri w un peu plus, paske lè yon moun ap gade w, petèt sè dènye tan, plis moun ki nan California, San Diego avèk Ayiti tou, yo te konnen w kòm yon atis, men avan w te atis lan tou, ou te gen yon vi nòmal menm jan avèk tout moun. Premyè kesyon n ap tou demare l, ki kote w sòti Ayiti, èske w fèt Ayiti, èske paran w, manman w, papa w se te Ayisyen? Ya, mwen fèt Ayiti, nan vil Gonayiv. Yes, papa m se ayisyen, manman m se ayisyèn. Ou se yon Ayisyen 100%? Ya. Donk, ou leve nan yon fanmi, manman w, papa w, ou te gen frè, sè konbyen? Nòmalman, mwen genyen 4 frè e sè. Ok, m fèt nan yon fanmi ki gen 5 timoun. Ok. Se mwen menm ki premye nan fanmi an. E nòmalman, ou konnen, tout responsabilite yo. Wi, paske depi w pi gran mèt la, ou pa gen dwa a lerè. Egzakteman. Donk ou sipoze toujou yon modèl pou lòt ti frè ak sè ki dèyè w yo. Ya, fòk ou egzanplè, ou konnen. Ok, men kòman sa te ye nan anfans ou? Èske w te, petèt m raple m ke nou menm nan tan pa m nan, e te gen anpil bon bagay kòm souveni, men anpil tou nan peryòd pa m nan, timoun yo te trè turbulan tou. Èske w se yon timoun ki te leve tou dosil, oudimwens ou se yon timoun ki te turbulan epi ki vin korije? Kòman sa te ye? Nòmalman, m pa t turbulan anpil, e konsa m pa t twò dosil tou. Ou konnen, t ap toujou gen ti goumen antre ami, ti goumen antre nou menm ki nan lakou, ou konprann? So, ap toujou gen sa yo. Ok. Men kòman lekòl lan te ye? Etid primè, apre sa segondè e inivèsitè, kòman sa te ye? Kòman sa pase? Mwen fè etid primè mwen nan Sir Guillot, e ke etid segondè mwen Lycée Fabre Nicolas Geffrard, e etid inivèsitè mwen nan EDSEG, École de droit et de sciences économiques. Oh, te manke yon mèt la. Ya. So, se te vrèman yon bèl eksperyans. E ke m te vrèman briyan tou. Wi, ok. Paske m ta pral mande w, paske gen timoun nou konnen lè yo lekòl ki te petèt briyan, gen ki te mwen briyan, konsa tou gen ki te pran tan, m pa pral di kreten, men ki te pran tan pou yo konprann yon bagay avan ke yo byen asimile l. Donk ou menm ou se te yon elèv ki te vrèman ekselan. Bon, konparativman a mwen menm, so m pa t twò ekselan, paske m gen yon frè m ki te, bon, m mèt di misye se yon jeni, ki te toujou ap loreya. Donk, e devenn pou mwen nan chak lekòl m pase, misye toujou pase. Donk, lè m parèt, yo di m, a, e ti frè Poto w ye? Donk, misye nèg ki te toujou fò. Donk, m te oblije fè yon jan pou m toujou te pami lè 10 premye. Ou te fè yon minimòm. Wi, fè yon minimòm, paske si frè m ap premye, men m pa ka vin dènye. Egzakteman. So, donk, se te enpe sa. Donk, men kounye a la, sòti etid klas primè ou, travèse nan segondè, yon lòt chanjman, kijan sa te ye? Nòmalman, chanjman, bon, nou te vin gen plis matirite, ou konprann, nou te vin konprann ke lekòl, edikasyon se kle, ou konprann? Bien sûr. Ya. So, te vin gen plis matirite, e sa m te ka di, ou konprann? Ok. Men kounye a la, pa rapò avèk kontak ou avèk relasyon ou avèk moun lakay ou, papa w, manman w, nan de sa yo, kiyès ki te pi pwòch ou, ki te plis zanmi w alepòk? Nòmalman, papa m te plis zanmi m. Te plis zanmi w. M te pè manman m anpil. E jiska mentnan, ou konprann? Ya. Ya, bon, sa se vrè. Men kounye a la, talan w gen lakay ou yo la, ki lè, a ki moman nan lavi w ou pral kòmanse dekouvri kèk talan ke w gen lakay ou? M pral kòmanse dekouvri ke m se yon atis pent, se aprè yon feedback m te jwenn de yon patnè m ki rele Charles Frisner. Te gen yon studio nan Charles Henry. Epi misye te rele m, misye te di, Yo, Johnson, demen si Dye vle w atis wi. M di, sa k pase? Misye di, monchè, yon patnè m la k pral fè yon shop elektwonik, se ou menm wi m gentan wè k pral ekri l pou misye. M di, serye? Misye di, ya. M di konsa, pa gen pwoblèm, fè misye voye deviz travay la pou mwen. San m pa t ko konn sa m pral fè. Epi lè misye voye deviz la, Epi mwen te gen difikilte avèk lèt yo, m oblije ap pran yon ti bwa, ap ekri bò bank bò lèt yo, kote ki gen ekritwa yo, m ap ekri, epi m ap aprann lèt yo. Epi malgre m te vin bloke nan yon grenn lèt ki se S, epi m gen yon lòt zanmi ki rele Dickson Jean. Epi m di Dickson, monchè m bloke, men kòman, men kòman? Epi misye ede m avèk grenn lèt la, epi m mande mesye, m di misye m prè pou djòb la, ou konprann? Ok, ok. E de la etan, pandan m ap fè travay la, te vin gen yon gran atis ki rele Jean Marie. Pandan misye ap pase, misye di, a, vin fè tenten nan figi moun la, m ap voye lwil sal sou li wi. Epi, lè misye retounen, epi l wè travay la, l di, yo, ou kapab, man. Pèsiste, pèsevere. Epi se la m vin santi m konfyan avèk tèt mwen, epi m di, you know what, m ap lage. Ok, paske m sonje alepòk sa yo tou te gen bwat enstriman jeyometri. Te konn gen seri bagay ladan l, moun ap eseye fè kaligrafi pou ap ekri byen. Donk, lontan tou, nan peryòd ke m te trè jèn, donk, tout moun te konn ap fè bagay kaligrafi nan kaye, ou konprann, pou wè kiyès ki gen bèl ekriti. Donk, se apati de la ke ou vin santi ke talan sa devlope lakay ou. Si t ap gen yon talan ki sòti apati de la, se t ap pou desine. Oh, ok. Ok? Paske m pa t janm konn eseye vrèman tankou ap fè kaligrafi lè ke mwen te lekòl klasik yo vre. Ou konprann? Se te desine, toujou ap fè anpil bèl desen pou elèv nan kaye yo, ou konprann? Swa petèt pòtrè, swa flè oubyen whatever, ou konprann? Ok, donk se pa yon kou ou t al pran, donk li te tou natirèl lakay ou. Egzakteman, ya. Ok, ok. Men nou konnen ke ou gen lòt talan tou lakay ou. Ki lè w kòmanse, ou di ou gen ekspètiz tou nan tanbou, nan enstriman, ki lè w kòmanse dekouvri lòt talan sa yo? Nan legliz kote m te ye, se te yon legliz katolik, se la m te konn asiste tanbourinè a ki te Janki, ki te konn ap jwe, epi m te kòmanse konprann, pran feeling, epi lè gen yon fèt etidyan, epi se mwen ki toujou jwenn chans asire plas la, ou konprann? E de la etan, m te vin entegre Fosrèf avèk VDH, epi m kòmanse ap aprann non ritm yo, ou konprann? Epi se konsa pi. Donk, apa de tanbou lan kòm enstriman, ki lòt enstriman ankò ke ou? Mwen metrize batri trè byen, gong tou, ou konprann? Ok, waw! Donk sa vle di ke depi Gonayiv ou kòmanse ap depoze? Ya. Ya. Men kounya la, ki lè w pral vin santi veritableman ke a, Ayiti kòmanse twòp piti pou ou, petèt si w rete ladan l jan w ta vle pèse, ou di mwens avanse an, ou p ap kapab, donk ou oblije ap reflechi kounya la kijan pou mete w deyò. A ki moman sa te rive? Se pandan mwen te nan fakilte a, epi m te jwenn yon kout fil de manman m ki te gentan pa t Ayiti, epi ki te di m ke Johnson, m ap fè yon fason m retire w an Ayiti wi, paske l ap pi bon si toutfwa w vin ede m, ou konprann non, a sa k pi piti yo. M di epi pa gen pwoblèm, epi se la epi regle tout bagay, epi nan yon tan ki tou kout, epi m just kite peyi a. Ok, kounye a. Men se te nan lane 2013. 2013, donk kounye a ou antre Ozetazini, ou toujou w al lekòl, kounye a la kòman w pataje de vi nòmal, paske nou konnen la, mèt la depi w vin la, nèg ou oblije gen anpil obligasyon. Kounye a kòman w fè pou disosye sa yo epi pou w kapab toujou rete konekte avèk talan ou yo? Tout moun te toujou konnen, isit se kote ki gen santral la, an di Etienne Maï la, ou konprann? Depi an moun ou vin Etazini, w ap toujou gen entansyon pratike plis, paske ou toujou met nan tèt ou ke a yon moman done, yon djaz ka rele w. Ou konprann? Epi se konsa, epi nou vin ap travay, ou konprann? Non, èske sa te fasil pou ou? Ou di mwens ke ou te jwenn de kontrent, malgre tou, ou te di w ap pèsevere, piske ou gen yon rèv, ou p ap abandone. Se te pwoblèm tan yo. Tan, ok. Paske ou konnen, kay yo chè, ou oblije, fò al travay pou peye bil. Fò al travay, sa vin pèmèt pafwa ou konn pa gen tan, ni pou pratike, e gen enstriman ou konn manke, ou konn anvi achte l, men gentan gen lòt pwoblèm ki kouvri, ou fè bagay, ou konprann Ya, ya, m konprann reyalite a. Ya. Men èske sa poko janm rive w, yon lè pou t di kèt, swa petèt yon desepsyon, di mwens yon bagay ki pou di, monchè m anvi abandone, m anvi bay vag pou m al fè lòt bagay? Nòmalman, m poko jwenn desepsyon. Ni sou domèn atistik e ke pati pent, penti, e ni sou domèn mizik. M poko jwenn sa. Ou konprann? Ok. Donk sa vle di ke kounye a la, ann n ap envèse kesyon an. Satisfaksyon, petèt rankont yon moun, yon bagay, epi a moman de sela ou di bon, sa ankouraje m, m p ap bay vag. M ap kontinye. Nòmalman, pi gwo ankourajman ke mwen genyen, pi gwo ankourajman mwen genyen, se aprè eksperyans mwen jwe avèk djaz 5 etwal yo. Tèl ke Nu Look, Disip, Klass, ou konprann? So, se te sa w te vin ankouraje m plis, ki di ke, you know what, Johnson, lò pa gen pou kanpe ankò. Ou konprann? Wow. So, san m p ap bliye, jan ke m te kòmanse tou. Ou konprann? So, nan zafè djaz, se yon patnè ki rele Gensly Joseph. Se li ki antre m nan mouvman djaz, ou konprann? Wi, paske n ap al vin sou sa ansanm avèk ou. Ok, ok. Ou rive la, pyès moun potko konnen w. Kounye a, e nou ap gade, toutalè nou pral gen posiblite pou n montre gran piblik lan la, kote w ap pèfòme avèk de seri de djaz, gwo djaz nan HMI la. Yeah. Donk kounye a la, pou yo rive vin konnen w, pou yo kapab aksepte w jiskaske ou ka jwe avèk mesye yo live, kijan sa te ye? Pou mwen te jwe espesyalman avèk Nu Look, se te Airbrand Thelesmon ki te kontakte m dirèkteman, ki te di, Yo, Johnson, mesye Nu Look yo, yo gen yon pwoblèm la pou yon bal aswè a, e ke yo gen pwoblèm tanbourinè. Èske ou ka jwenn yon tanbourinè pou nou? M di misye, yo, m se yon tanbourinè. Misye di, akoz ou konnen, akoz se batri m konnen ou konn jwe, m pa t konn si ou jwe tanbou tou. So, men sa w ap fè, al jwenn nèg yo nan klèb la. Epi egzakteman vre, m pran machin mwen epi m al jwenn nèg yo. Lè mwen rive, epi nèg yo di se tanbourinè a, m di ya. Epi maestro Roro Irene di, n ap pase misye yon tès. Epi nèg yo pase m yon tès, epi nèg yo di, a, misye bon, monchè, misye bon, n ap tou kenbe misye. Epi se konsa, epi m vin familyarize avèk nèg yo, epi nou just lage, ou konprann? Ok, nou wè ke ou t ap pèfòme avèk Klass tou. Ya. Pou Klass la li menm, m te just fè yon jam avèk nèg yo. Mwen genyen Maestro JP ki se afè pa m, Soso Brezo tou, ou konprann, frè m. So, pandan Soso Brezo t ap jwe tanbou, epi misye just voye je l nan foul la, epi l di Johnson vin fè koze avèk djaz ou. Ok. Epi pandan m ap jwe tanbou, epi Maestro Richie teke m avèk bagèt la, ou konprann? Li di vin pran vrè plas ou. So, se te yon bèl eksperyans, ou konprann? Donk kounye a la, nou pral gen posiblite pou nou montre piblik lan e travay ou, kote ke diferan ak sa w fè deja kòm èv. Men antretan n ap obsève yon premyè poz, epi n ap retounen tousuit pou nou kapab montre piblik lan tout talan ou, epi pou nou kapab retounen nan dezyèm pati emisyon an. Vwala medam e mesye, nou tounen pou dezyèm tranch emisyon Sak Pase. Kounye a la jan nou te anonse l lan, nou pral gade, nou pral envite piblik lan gade diferant èv, tout talan ke jèn sa a, Johnson Jean, li menm depi Ayiti, te kòmanse ap evre. Donk, n ap envite nou swiv ansanm la a, kote n ap gen posiblite pou nou wè de seri de bèl tablo ke li reyalize. Sa se pòtrè. Donk, nan ki peryòd ou fè tablo sa yo, Johnson? Ok, tablo sa yo se peryòd 2017, 2018. Waw! Yeah. Waw! Gen ladan se akrilik, se penti. Gen se spray tou. Se spray? Yeah. Waw! Sa yo se spray ki fèt avèk zong mwen menm. Just spray papye a epi fè rès travay yo avèk zong mwen avèk de ti kiyè ki fèt pou sa menm, ou konprann? Waw, se vrèman enteresan. Men èske jiska prezan o nivo de San Diego ou toujou travay nan domèn nan? Nòmalman, m te fon kanpe sou domèn penti a. Ok. Men m vle rebalanse ankò. Ok, men la nou wè ou se avèk de twa mesye la, se nan. Ok, nòmalman, se te yon band, li te rele America Masters, nou te konn jwe reggae. Dam sa w ap gade a, li te fondatris band nan, e se te ex pwomotè Bob Marley. Oh, wow. Yeah. Ok. Rele Makeda Makossa. Ok, ok, that's nice. Yeah. E la, oh, la nou wè, se, èske se ou? Yeah, mwen menm. Trè jèn. Trè jèn. Se avèk le fameux artiste Jimmy Jean-Louis. Yeah. Wow. Donk sa vle di ke depi lontan e ou te toujou trè byen antoure. Ya, egzakteman. Waw, se enteresan. Jimmy, ankò ou menm avèk Jimmy Jean Louis, sa se te nan yon tounaj? Ya. E la, medam e mesye, n ap gade prestasyon Johnson Jean, li menm se te, m kwè se te fòmasyon Klass Klass, ya. ki t ap jwe la, o tanbou. Ok, donk sa se yon videyo amatè, donk men kanmenm nou gen posiblite pou nou te wè ke la a, pandan mesye yo, m kwè se te o nivo de San Diego. Ya. Klass ki t ap jwe live, donk sa se gongis lan. Epi nan tanbou lan nou te gen Johnson Jean. li menm ki t ap depoze nòmal la. Epi, m kwè se te nan klas tou, m kwè Maestro Richie te leve bò batri an. Yeah, se nan menm, la, li apèn fèt, men l apèn, apèn, apèn. Waw, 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 vwala. La a, Maestro Richie, pandan l ap jwe live, leve pou l ba misye. Donk, m panse la a kanmenm, nan ou menm, se yon satisfecit kanmenm. Ya, egzakteman. Paske pou yon batè nan tranp Richie, Richie mèt la tout moun se chapo, epi pou ou wè konsa alèz, byen alèz, l ap leve, l ap ba ou, epi ou menm ou kòmsi ou alèz mèt la, ou antre alèz sou mizik la. Se kòmsi rien n'était. Rien n'était. Non, non. Nou abitye. M panse ke San Diego, nou merite lè nou gen jan de atis sa yo pou nou mete pwojektè sou yo, paske dèfwa, si, kòmsi, twòp bagay ki gen mwens enpòtans ke yo ba yo twòp enpòtans. Tandiske de seri de bagay ki ta merite gen plis enpòtans, malerezman, pwojektè pa janm twò sou yo. Ka wè sa sou rezo sosyo yo tou. Ya, ou konprann? Donk, nou menm se sa k fè, atravè emisyon Sa k Pase, nou la, n ap swiv, n ap gade, nou ouvè avèk tout moun. Men ou moun ki jije ke ou kap fè yon bagay ki itil a sosyete an, a kominote an, you welcome, ou kapab ekri nou, ou kap pòt nou ouvè pou nou, pou nou resevwa ou. Monchè, se felisitasyon, paske la, antan ke yon jèn, m swete ke ou toujou kontinye nan lanse sa a. E m panse ke ou gen lòt videyo tou kote ke. Sa a, se te avèk New Look? Disip, Disip la. Disip? Ya. Ok, ok. Nou toujou o tanbou. Ya. Donk, kèlkeswa djaz lan, depi nèg yo vin la, yo mande w sèvis ou, Ya, m disponib. Ou disponib. Ya. Bon, se trè byen, se trè byen. Men mentenan, kounye a la, fon ti pale nou, èske deja, piske nou konnen ke, mwen pèsonèlman, m konnen ke gen anpil jèn ki nan mouvman rap lan o nivo de San Diego, ki gen anpil talan. E m pwofite salye Fikano sou track sa a. Ou konprann, nou konnen ke gen ti mesye DJ yo tou k ap frape. M pwofite salye DJ Vag de Coolest sou nan track sa tou. Gen anpil lòt jèn atis tou ki ap fè efò. Men m poko tande vrèman on atis vle rive nan stil konpa, ou di mwens nan lòt domèn ki vle monte tou. Èske deja gon pwojè, piske w di m ou jwe tanbou, ou jwe gong, donk èske gon pwojè konsa pou l'avenir nan San Diego? Ya, nòmalman, isi nan San Diego nou gon band, li rele Appel Mizik, e ke djaz la deja fè grand premyè li deja, e yo te jwe yon anivèsè dènyèman. Mwen panse ke nèg yo gen anpil avni, ou konprann. So, m swete yo travay, toujou, toujou, toujou ap tande e gade pi gran yo pou jous, ou konprann? Yo blow up. Donk deja nou kòmanse repete, nou kòmanse ap travay pou nou sòti yon demo, yon test pressing. Ya. Ok, se enteresan. Donk, mentenan, kounye a la, e an nou di ke sou menm pwojè atis lan la, ki aspirasyon w kòmsi pa rapò avèk lòt jèn ki enterese nan mouvman sa yo? Ki petèt mesaj ke w te gen dwa pote pou yo? Nòmalman, bagay la se travay li ye. Depi ou gentan santi l andedan w, pa kache l. Se ekspoze l epi travay, tande, ou konprann sa m di w la non, pratike epi toujou ap fè rechèch pèsonèl yo tou. Ou konprann? Ok, ok. Epi konsa w ap ka. Ok, trè byen. Men èske nou gon Johnson tou ki s on atis polivalan ki prè tou pou li kolabore avèk lòt gwoup nan, m ap di HMI lan sèlman, menm nivo entènasyonal. Pa egzanp, nou konnen osit nan San Diego la, e popilasyon meksikèn nan trè, trè an vòg. Donk lòt nasyonalite yo, gen Jamaican yo, gen lòt. Donk èske Johnson li menm prè pou yon kolaborasyon konsa? Wi. Ok. M prè. Ou poko resevwa tou? Non, m poko resevwa pyès demand, men m prè pou sa. Ok. Waw, se byen. Se byen. Donk, vwala, medam e mesye, nou n ap raple w ke Johnson se yon jèn ki sòti Gonayiv e depi nan peyi li, li te kòmanse devlope talan li. Li rive la Ozetazini, li pa abandone. Pandan ke l ap jere vi pwofàn li, vi nòmal li, pou l peye bil li, pou l tekè tèt li, pou l tekè fanmi l, pou l tekè zanmi li, men li pa abandone metye ki se talan ke Bondye ba li an. E nou wè ke la a, ke anpil, plizyè prestasyon de gran djaz nan HMI la, kote ke l ap jwe live ansanm avèk li. Donk, m panse ke la yo tou, lè w ap gade sa yo tou, se yon fyète, ni pou ou, ni pou vil kote w sòti, Gonayiv. Egzakteman, egzakteman. Ou gon pwojè pou w ta retounen al fè yon pwogram konsa, oudimwens fè yon pataje konesans ou avèk de jèn ki nan vil Gonayiv? Nòmalman, se rèv la. E ke mwen gen yon jèn gongis Gonayiv, se rele Ti Jezi Gongis, men bon non misye se Vladimir. Se yon demon. Piti sa se yon demon, demon, demon. Misye fò on ne peut plus. E se yon nèg, m anvi travay avèk li. Ok. Bon. Se tout rèv mwen. M anvi travay avèk li. Ou deja gen kontak ansanm avèk li? Non, mwen avèk misye, nou gen kontak e nou fèt menm jou tou. Waw. Yeah, menm jou avèk ou tou. Yeah, yeah. Alò, fò n tou pwofite di ke pou gran piblik la, ke Johnson fèt 12 oktòb, misye fèt 12 oktòb tou. Yeah. Donk, nan jou k ap vini la yo, nou pral selebre ansanm. Donk, m ap tou envite misye vin selebre ansanm avèk nou pou n di God la mèsi pou jou sa ke li te fè nou wè a. Donk, se yon moun nèg mwa d'oktòb menm jan avè mwen, bon bagay. 12 12. 12 12. E sou track sa, m ap tou pwofite salye tout moun ki apati de mwa d'oktòb de premye jiska 31 k ap fete. N ap tou di yo bòn fèt, nou ansanm avèk yo. Johnson, se te yon plezi pou nou ansanm avèk nou. Mentnan, yon mesaj, kisa l t ap ye? Piske, alò, wi, piske nou konnen ke pandan ke n ap eseye bouje, men nou konnen ke peyi an tou ap andire de seri de pwoblèm, bagay m tande nan bouch tout moun, tout moun ta swete ke peyi an chanje. Men m panse ke menm toujou ap di ke pou l chanje an, fòk li ta kòmanse de yon bagay pèsonèl pou jiskaske li vin kominotè epi li vin majoritè. Yon mesaj, kisa l t ap ye? Se konsyans. Konsyans, nou genyen politisyen tradisyonèl yo, yo menm ki ta sipoze fòme tèt yo dabò, paske m swiv yon bagay, Ayiti, depi moun nan ka fè distribisyon yon sak diri nan yon katye, li gentan prè pou l kèlkeswa chèf la. Non, politik pa konsa. Nèg yo sipoze etidye, ou konprann sa m di w la, fòme tèt yo sou le plan politik pou ke nèg yo yo menm, lè yo nan tèt peyi a, pou yo konnen se zafè peyi k vin regle, se pa zafè pòch. Èske w konprann? Se pa zafè ti mennaj. So, nèg yo gen anpil travay pou yo fè. Men, premyè bagay la, se konsyans. E avan menm n ale, M ap pwofite voye yon big up pou Gensly Joseph, se nèg ki te mete m nan mouvman djaz. Clifford Certil, misye gen yon ti non afriken, sa se afè pa m, se nèg sa yo t mete m nan djaz. E m gen Maestro Youvi, li konn jwe avèk Disip Nu Look tou. So, se yon nèg ke m apresye anpil, ki ban m anpil konsèy tou. Se 2 nèg ke m pap bliye. Bèl atis, afè pa m, se non djaz New York nan moman an. Ok. So, sa e frè m, ou konprann? So, m se yon moun an swa ki byen kòmanse e ki byen antoure tou. Ou konprann? Ok. Paske tout nèg sa w wè m site a la, se nèg ki te kòmanse avèk mwen nan Sajès Number One, se te premye gwoup konpa m, premye eksperyans mwen tou. Ok. On stage, ou konprann, avèk nèg yo, moun. So, m toujou gen nèg yo rekonesans, ou konprann? Wow, trè byen. Johnson, se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou. E m panse ke se yon premyè, se pap dènyè. Donk, nou, kay lan ouvri pou ou, nenpòt pwojè a venir, nenpòt sa w genyen, donk ou toujou, w ap toujou welcome nan show sa a pou vin pale, pou vin di kisa w gen nan djakout ou pou piblik la. Yeah, pa gen pwoblèm. Sa k pase, mèsi pou privilèj la, se yon bèl opòtinite kote ke ou chwazi vann mwen etanke jèn, m vrèman felisite sa. E m swete Sa k pase cho, vin pi cho menm pase ansyen vè lanp yo. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Vwala medam e mesye, se te yon plezi pou n te kapab gen ansanm avèk nou jounen jodi an la, Johnson Jean ki se nèg Gonayiv, pitit Gonayiv, pitit Ayiti, ki avèk nou la nan San Diego, California, men ki pa abandone rèv li, ki kontinye ap swiv. Se sa m toujou di nan tout emisyon, nan tout sa, menm nan ti bagay m konn ap fè sou videyo klip yo, toujou ap di lè w gen rèv ou, Toujou swiv rèv ou. Sèt, w ap toujou jwenn difikilte, men pa abandone. Pwochen randevou pou yon lòt show k ap pi cho. Se te avèk nou Jean Marc Poto ak Potomix. A la pwochèn tout moun. Babay.